Pasa, pasa, moute chak jou, bwa, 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 pou yo tiye masisi, pou yo boule masisi, anmède prèl moun, anmède prèl moun. M pa janm okipe l paske m wè se yon moun k ap chèche sansasyon, se yon moun k ap chèche vizibilite, se yon moun ki bezwen pou m pale de li. Mwen m pa janm rann moun sèvis sa. Si w konnen w pral fè kaka la pou m vin pale de ou, pou m ba w views san ke w pa kontakte m, pou nou fè yon deal, pou w peye m, oubyen pou nou gen yon lòt deal ki going on, m p ap janm reponn ou. M se yon moun ki toujou renmen imilye moun nan sans sa. Ok, menm jan avèk Zandolit la pran kalòt la mezi figi l, nan moman an la l ap bezwen pou m reponn li, m p ap janm reponn li. M p ap janm pale de li. M pa gen dwa janm site non l, paske moman sa pa moman pou m site non l. Lè pou m site non l, lè m bezwen l lan, m ap jis site non l. Paske mwen k dirije, se mwen k gen monopòl la nan men m, se mwen k pou konn sa pou m fè lè m vle, jan m vle. Gade jounen jodi la, M pa limen yon lanp nan mouda pasa pasa, m pa menm limen yon balèn, m pa limen pwojektè, m pa limen anyen. Men pasa pasa pwòp dyòl li, li fè menm pèp sa ki t ap ede l pwomote, boule yo, sesi sela, bwa nan tou koko, bwa nan tou mouda, bwa nan sesi, bon men jounen jodi a menm dyòl sa kondane l. E sa k fè yo toujou di w tou manti pa fon. Te mèt t ap regle yon bagay la, an koulis, nan fènwa, Kou pou ou devwale pwòp tèt ou an l ap fèt trè fasil. Mwen toujou di nou sa, anpil nan nou pa renmen masisi. Jis paske Sodòm e Gomò se de gason, mwen konprann e m asepte nou tou. Sa k fè sa se paske Bondye te pa pa asepte de gason nan pran lang. Bondye pa asepte de gason nan kole ti chòlpinyon ansanm. Bondye pa asepte pou de menm sèks nan kolaborasyon. M asepte sa paske menm mwen menm m ap fè yon bagay ki ò lalwa, m konnen m ap fè yon bagay ki ò lalwa. E pa paske m masisi m pral vle nou bwè l fò ta di s on tonmtonm. M pral vle nou vale zen masisi a fò ta di s on tonmtonm jis paske nou mwen se Tati Mendel. Non, m konnen s on bagay ki ò lalwa m ap fè, s on bagay ou oblije fè an koulis, dèyè dra, dèyè kabann e sèl mwen menm ki update un peu ki gen mari, tout lòt masisi yo san kachèt, y ap pran lang, y ap bo yo nan relasyon. Sèl mwen menm ki fè yon ti update, e update la se avèk yon prensip, yon règleman. So, mwen gentan konnen m ap fè yon bagay ki ò lalwa. Men e pa paske m ap fè yon bagay ki ò lalwa oubyen m ap fè yon bagay ki kont lanati, selon lalwa, pou mwen konnen. Pou m pral pale nenpòt jan ansanm avèk moun, pou m pral moute epòl mwen, pou m pral tankou derespekte moun jan m vle. E sa k fè m toujou ret nan mwen. Men lè yon moun rete konsa w ap anmède m. M pa janm fè pasa pasa anyen. Chak jou l ouvè djòl santi l ladan kanni l lan pale de mwen, joure m, li joure lòt ti masisi zwit zwit yo tou, paske w konnen depi l site non m fò l site non ti rejè masisi yo, ti rèstan masisi yo, lòt pil ti lo masisi yo, ou konprann? So, li chak jou bwa nan dèyè mwen, joure m, di betiz, san ke nou pa fè l anyen, mwen menm avèk pil ti rès masisi yo pa fè l anyen, joure betiz maten, midi, swa, leve la se nan mouda masisi, masisi pa fè w anyen. On peyi plen vòlò, on peyi gen ensekirite, on peyi pa gen mwayen pou moun viv, èpòt fèmen, gen twòp lòt bagay pasa pasa te ka fokis sou li, pale de li avèk popilarite l te genyen an, pou l te fè on chanjman, pou on chanjman te fèt. Bon, te pa sa k te nan tèt li, se anmède mouda masisi k pa fè l anyen. Gen anpil masisi, se moun ki respekte moun, se moun k ap ede ti jèn, menm ke n ap fè on bagay ki ò lalwa, nou itil nan sosyete a. Ok, menm ke nou gen on pati nan nou k pa bon, nou gen on pati tou ki bon. Anben jounen jodi a, e pa etero a, dan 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 djidjidji an gade aksyon l ap mennen avèk timoun piti.